advantis, li gen dwa di w li pa bwè kafe, li pa manje ti vyann kochon, e mari a li menm, li pa advantis, li abitye avèk ti taso li, li abitye avèk ti griyo li. Sa fè ke malgre l kouche avèk madanm li, men l gen yon ti bagay ki pa fèt. Bonswa bonswa kòman nou ye nou anfòm nòmalman depi nou wè vizaj la nou gintan konnen se Frenid TV ki la avè nou ok kòm nou te wè videyo nimewo 1 an ki te pale de fwaye kòman nou ka ede fwaye nou byen mache ke m te di nou nap gen envite ki se pastè Ernst Lapin ki pral reponn de kesyon oubyen ki pral pote de konsèy pou nou kijan nou ka fè fwaye nou oubyen kijan fwaye nou ka byen mache. Deja bonswa pastè Ernst, byenveni nan kay la Frenid kontan wèw, nou konnen tou fan yo osi kontan wèw ki pral tande kisa ke ou pote pou yo nan djakout ou, kòman ou ye yon dènye fwa? Bonswa Frenid, se yon plezi poum kapab ansanm avèk ou aprè midi a, donk sa fè lontan ke map swiv ou atravè rezo sosyo, mwen wè ke Bondye itilize konpetans ou e pou kapab itil kominote ayisyèn nan, donk deja mwen felisite sa e mwen kontan pou m ansanm avèk ou aprè midi a. Ok mèsi pastè Ernst, nou kwè fan yo tou kontan tande salitasyon ou, kounye a se repons oubyen se konsèy ke ou pral pote pou yo a ki enterese yo paske yo tap mande m de konsèy ke mwen te di yo vrèman mwen gen yon envite ki pral vin pote bon konsèy pou nou. Ok pou nou kòmanse poze kesyon, premye kesyon nou genyen pou ou Pastè Ernst, ki wòl mari e madanm nan fwaye a? Alò, nou kontan e pou n kapab reponn kesyon sa a paske yon fwaye li konpoze de yon antite tripatik ki se mari, madanm e pitit. E chak antite sa yo nan fwaye a, yo gen yon wòl ke yo jwe. E Labib menm li etabli wòl yo chak genyen nan fwaye a. Donk, pou nou kapab reponn ou briskeman, paske nou panse ke nou pa gen twòp tan a pase sou panèl la. E nan Jenèz chapitre 2, apati di vèsè 18 ke, e Bondye di ke te l kreye yon fanm pou l mete bò kote gason an kòm èd li. Deja, ou wè, avan ke Bondye kreye fanm nan, li di ke fanm nan, wòl li genyen bò kote mari l, li se èd mari li. Donk, li se èd li la pou l ede l nan tout sa ke mari a ap fè, madanm nan dwe bò kote l pou l kapab ede li. E nan Efezyen chapitre 5, e apati di vèsè 22 a kontinye, e apot Pòl pale konsènan mari e fanm. Li di mari dwe renmen madanm yo, paske mari a li se chèf fwaye a. Donk, mwen panse ke chak moun k ap viv, lè w se chèf, pa egzanp, si w se prezidan, ou bezwen yon premye minis. Sa vle di premye minis lan se èd prezidan an. Nou kapab di nan fwaye a, gason an, li se prezidan fwaye a. E madanm nan, li se premye minis lan. Yo chak yo gen wòl pa yo pou yo jwe pou fwaye a kapab byen mache. Donk, sètadi ke yon mari dwe toujou bezwen konsèy madanm li, e yon madanm li dwe toujou bezwen konsèy mari li. Donk, lè sa a, fwaye a pral byen mache. Donk, an de pati, Labib di, gason an, li se chèf fwaye l, e fanm nan, li se èd mari li. Donk, mwen pa konnen si ou gen lòt kesyon pou mwen menm. Donk, se konsa ke mwen wè m te kapab reponn ou kesyon sa a. Ok, mèsi Pastè Ernst. Jan Pastè Ernst di an, nou wè ke mari a se chèf fwaye a e fi a ou la kòm yon èd pou gason an. Ok, dezyèm kesyon ke nou genyen pou ou la, kòman nou ka rezoud kriz nan fwaye kretyèn? Donk, kriz yo, yo anpil, yo miltip. Donk, chak fwaye gen de kriz ke l ap konfwonte. Petèt kriz ke mwen genyen nan fwaye pa mwen, se pa kriz la ke vwazen an genyen. Se tou depan de fason ke fanmi an li konstwi, fason ke fanmi an bati. E se sa k fè ke la parole de Dieu di, si kay la konstwi, se pa Bondye ki konstwi li, e moun ki konstwi li an, li konstwi li an ven. Nou kapab di w, kèlkeswa kriz yon fwaye t ap konfwonte, sèl moun ki kapab rezoud kriz sa, se le Saint-Esprit de Dieu. Donk, premyèman, sa ke m ap di chak fanmi, chak chèf fanmi, chak èd fanmi k ap tande nou atravè rezo sosyo yo, donk, toujou mete Bondye nan fanmi w. Donk, lè ke Bondye nan fanmi ou, w ap wè, malgre sitiyasyon difisil fanmi an ap travèse, Bondye li menm l ap toujou la pou l kapab rezoud tout pwoblèm ke fanmi an genyen. Paske ou kapab gade Frenid, yon fanmi, pa egzanp, ki genyen mari a ki konvèti, madanm nan gen dwa pa konvèti. Oudimwens, mari a se advantis, madanm nan li pa advantis. Epi ou kapab wè gon gè ki fèt o nivo de nouriti. Paske advantis, li gen dwa di w li pa bwè kafe, li pa manje ti vyann kochon, e mari a li menm, li pa advantis, li abitye avèk ti taso li, li abitye avèk ti griyo li. Sa fè ke malgre l kouche avèk madanm li, men l gon ti bagay ki pa fè l byen. Men si te gon antant ki te fèt, antant fèt, paske Labib di, l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Donk, lè nou fè yon sèl, sètadi ke n ap, sa ke m manje, se li ke w ap manje. Lafwa ke m genyen, se li ke w ap genyen. Konesans ke m genyen, se li ke w ap genyen. Ou kapab konstate tou, gen anpil gason ki entèlektyèl, madanm yo pa entèlektyèl. Pa egzanp, sa k rive mwen, m se pwofesè lekòl. M kapab pran egzanp sa a sou mwen menm. E gen anpil pwofesè ke m konnen, yo marye avèk elèv yo. Donk, pwofesè a, li gen anpil konesans, men madanm ni pa yon entèlektyèl. Èske w kapab konprann sa? Se yon kriz ki nan fwaye a. Ou kapab wè m pale anglè, m pale fransè, madanm mwen pa pale fransè. Èske m ka pale fransè nan kay la? Non, m pa ka fè sa. Paske lejou ke m pale fransè nan kay la, m ap pale yon lang madanm mwen pa pale. Madanm mwen gen dwa di se li ke m t ap pale mal. Sa fè yon kriz nan kay la. Fòk ou toujou mete w nan dimansyon madanm nan pou nou konnen kèlkeswa konesans, kèlkeswa konpetans, kèlkeswa kapasite yonn te genyen anplis de lòt, nou se yon sèl. Nou egal nan kay la. Lanmou mete nou egal ansanm. Lanmou fè nou ansanm. E piske lanmou fè nou ansanm, pa gen diferans, sa vle di tout kriz ap rezoud nan sans sa. E moun ki kapab fè w egal avèk mari ou, se Sentespri Bondye. Ok, sa vle di pou n rezoud kriz ki nan fwaye a fòk nou gen Sentespri Bondye nan nou. Evidamman, paske, bon m di w yon bagay, ou te ka imajine w, ou gen yon moun ki medsen, epi pandan l nan inivèsite l ap aprann, epi manman l te gen dwa gen yon bon ti sèvant ki nan kay la. Epi pandan manman a papa al travay, epi li renmen ti sèvant lan. Sèvant lan gen dwa swa l mete yon abiman ki fè l plezi, epi nan sa li atire. Epi pandan manman l ak papa l pa la, epi li arive ti sèvant lan ansent pou li. Kounye a li vin gen ti sèvant lan kòm madanm li. Ou kapab gade yon moun konsa, li gen anpil diplòm, li gen anpil zanmi. Kounye a la, li gen yon madanm ki pa konn li. Lè tout zanmi pral lakay li, se Sentespri Bondye ki pou fè l pa imilye l. Se Sentespri Bondye ki pou fè l pa gade diferans ki gen antre yo menm, ki pou fè l gade, egzakteman, ki pou fè relasyon pa kraze, ki pou fè yo rete ansanm nan inite sa a pou yo konnen mwen egal avèk madanm mwen. Paske, toutotan mari a panse li siperyè avèk madanm nan, e madanm nan panse li siperyè avèk mari a, la, fanmi sa li gen kriz ladan li. Pou pa gen kriz, fò w dakò ke m egal ansanm avèk ou. Ok. Nou konprann sa w di a, sa vle di ke pou n pa gen kriz nan fwaye a, fòk nou gen Sentespri nan nou menm epi pou nou konprann nou se yon sèl. Ok. Twazyèm kesyon ke nou genyen pou ou, kijan nou ka jere fwa kretyèn nou e fwaye nou? E ta sanble jodi a ou gen anpil kesyon ki bèl pou telespektatè, telespektatris yo. E mwen renmen kesyon sa anpil. Foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. La Bible dit la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Donk sa ke w ap espere a, sa ke w kwè a. Deja, E si w gen yon madanm, ou dwe kwè nan madanm ou. Pa vre? Wi. Si w pa kwè nan, si w gen yon mari, ou dwe kwè nan li tou, pa vre? Egzakteman. Men si w gen yon madanm, ou konnen madanm nan, lè w deplase w al travay, ou konnen ke madanm nan, li ka regle yon lòt bagay sou ou. Sa vle di fwa w twouble. Ou twouble. Sa vle di, lè n ap depann de fwa nan fwaye a, sètadi ke nou sipoze gen menm santiman. Egzakteman. Nou sipoze gen menm santiman ki pral ede nou nan relasyon nou. Pa egzanp, madanm avèk mari sipoze gen menm fwa. La, nou p ap pale de fwa espirityèl. N ap pale de fwa o nivo de fwaye. Fwaye a, sètadi ke gen anpil moun ki gen fwaye yo, epi swa madanm nan li doute de mari a, e de mari a doute de madanm nan. Sa vin fè fwaye a pa ka mache. Sa vin fè evidaman fwaye a pa ka mache. Pa egzanp, si m gen yon madanm, m pa kwè nan li. E pa vre? Fwa se kwayans, pa vre? Men si m gen yon madanm ke m pa kwè nan li. Sa konn rive tou. Anpil fwa, gen mari ki pran madanm, epi madanm nan pa sanble yo. Exactement. Pa egzanp, fò m gade nan vizaj tou, fò m gade nan miwa, ki tip de fi ke m prale. Bon, si m se yon moun, pa egzanp, o, karikati mwen, m pa yon bo gason. Epi, mwen renmen yon bèl fi. Fò m konnen bèl fi sa m gen nan men m, depi m te mèt nan machin, tout gason ap rele l. Fò m gade yon moun ki sanble avèk mwen, nan menm karikati ansanm avèk mwen, yon moun ki nan menm pòtre ansanm avèk mwen. Imajine w, si m se yon kiltivatè, èske m ka renmen avèk yon medsen? Yon moun ki fè enfimyè, pa egzanp. Epi, pandan m sot travay lajounen, epi moun sa pral travay nan nwit. Tout zanmi l se doktè. Ou ka wè nan kay la, yon doktè kapab rele l san li di, nou gen yon operasyon nou pral fè a dizè diswa, a onzè diswa. Men travay li, fòk li ale. Donk, sa vle di ke si m se doktè, m ap chache yon moun ki doktè. Si m se kiltivatè, m ap chache yon kiltivatris. Si m se koutirye, m ap chache yon koutiryè. Sa vle di, nan chwa ke nou fè yo, sa vin depann de fwa nou. Se sa k fè nou dwe gen menm fwa. Sa rive pou jere kriz nan osen de yon fwaye, fòk m ta itilize menm bagay avèk madanm mwen. Lè m gen dout de li, n ap travay nan menm antrepriz, nou rive nan menm lè, nou gen menm patwon, nou konn tout sa k ap pase de li. Sètadi ke fò m di w sa, e Frenid, kesyon sa yo, yo anpil. Yo anpil, e yo vrèman anpil au sein de la famille. Gen anpil bagay ou te kapab di au sein de la famille. E kote m ap di w la, mwen espere ke e gen anpil e telespektatè e telespektatris atravè des réseaux sociaux k ap swiv nou e ki gen pwoblèm sa, ki gen pwoblèm sa. E repons ke m ap pote pou yo, se pa gade diferans ke w genyen avèk madanm ou, e pa gade diferans ke w genyen avèk mari w. Mete nou nan yon dimansyon, lanmou fè nou egal. Gade pou nou lè nou kouche ansanm, pa vre? Nou egal. Menm lè w te wo, lòt la te kout, nou vin menm longè. E se lanmou ki pataje diferans sa yo. E lanmou mete nou ansanm, nou vin yon sèl. Donk, mwen se konsa ke m wè ke m te kapab reponn ou kesyon an. M pa konnen si w satisfè. Wi mwen satisfè. Pou n fini m gen yon dènye kesyon m te anvi poze w e m pa konnen si w toujou disponib pou reponn li. Ki solisyon ou ka pote nan yon fwaye kretyèn ki gen konfli? Solisyon, tou depan de pwoblèm nan. Paske ou ka panse medikaman ke w gen pou yon moun ki gen tèt fè mal, se pa li menm ke w gen pou yon moun ki gen lafyèv. Donk, nou pa kapab di men solisyon ke w genyen. Paske, tou depan de gravite pwoblèm nan, de gravite sitiyasyon an. Pa egzanp, si w gen yon ti bouton, ti bouton an ou ka grate l epi doulè a pase. Men si ti bouton an grate l vin devni yon maling, sa pa di ke fò al, se yon mal zo, fò al jwenn yon medsen. E medsen an gen dwa pa ka panse l se pye a l koupe. Se sa ki fè ke, kategorikman mwen menm, antanke sèvitè de Dye, m pa kapab di w men solisyon ki genyen. Donk, lè nou rankontre avèk yon moun ki gen yon pwoblèm nan fwaye li, premyeman anvan nou ba li solisyon an, nou dyagnostike li. Sa vle di nou analize pwoblèm nan, nou konnen pwoblèm nan. E lè nou fin konnen pwoblèm nan, e nou kapab pote solisyon pou li. Sètadi ke chak moun k ap viv kote n ap pale ansanm avèk ou la, yo gen de pwoblèm nan fwaye yo. Pa egzanp, imajine w, m ap pran yon gran pwoblèm ansanm avèk ou. Si yon moun marye, epi swa gason an ka fè pitit, madanm nan pa ka fè pitit. Sa se yon gwo pwoblèm wi. Èske w pa konprann? Sa se yon gwo pwoblèm ki gen nan fwaye. Pa egzanp, si pa egzanp madanm nan ap travay, gason an p ap travay. Sa se yon lòt pwoblèm ankò. Sa vle di chak pwoblèm sa yo, yo gen yon solisyon ki diferan. Egzakteman. Sa vle di si yo pa gen Sentespri nan fwaye yo tou, fwaye a ap fini pa kraze, l ap kraze. Donk, mwen te di w sa, Labib di ke si vil la ap konstwi, se pa Bondye ki konstwi vil la, moun ki konstwi l lan, li konstwi li anven. Sètadi ke si fwaye w konstwi, se pa Bondye ki konstwi l, moun ke w gen nan men w nan, se pa Bondye ki te fè chwa pou ou, sa k ap pase. Se vre ke w ka gen yon bèl fwaye, men e ofireyamezi fwaye sa a li pral detwi. Li pral detwi paske Satan li menm li toujou la pou l kapab detwi sa ki bon. E lè se Bondye ki konstwi l, e pa ka gen destriksyon, paske Jezi Kris li menm, li se gran achitèk. Ou kapab wè Jezi Kris, li konstwi latè, menm lè tranblemanndetè pase, sa w te pase, tè a sekwe, pa vre? E sa ki sou tè a kraze, men w wè latè li rete inebranlab. Sètadi ke tout sa ke se Bondye ki konstwi li, se pa de bagay efemè ke yo ye. Se de bagay ki la, pèmanan, ki la pou tout tan. E se sa ke m ap di chak telespektatè, an nou konstwi fwaye nou avèk Jezi. An nou konstwi fwaye nou avèk Dye. E se sa Labib di, avec Dieu nous ferons des exploits. Donk, pou nou fanmi an kapab fè eksplwa, fòk, premyèman, Dieu au sein de la famille. De la famille, ok. Mèsi, mèsi Pastè Ernst, mwen satisfè, m kwè fan yo osi satisfè de repons ke ou bay lan. E fan yo tou, pou nou montre satisfaksyon nou anvè Pastè Ernst, n ap tann kòmantè nou anba videyo a. E pa bliye m te di nou pa bliye souscribe e pa bliye like videyo yo. Deja yon gran mèsi a tout fan yo ki te pran tan yo pou yo te tande videyo a e ki tou ap pataje videyo a. Mèsi anpil, Frenid renmen nou, a la pwochèn. Bye bye Pastè Ernst, nou te kontan ke w te la ansanm avè nou. Bye bye.